koute m maten, bonjou, moun k ap koute m aswè, bonswa, aprèmidi, good afternoon, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Se te yon plèzi pou mwen. A chak fwa m ap fè videyo sa, se avèk yon jwa nan kè m ke m ap fè videyo sa. Sometimes gen kèk ti bagay ki konn fè m fache, men m pa vle fache tout tan nan videyo yo, m vle pale avèk nou klè. M pral pale avèk madam marye yo. Madan marye yo, lè nou fin gen ti relasyon nou, fè anpil atansyon avèk zanmi. Gon ado zanmi kouto de bò ki isit. Pa antre moun sou mari nou. Pa antre moun sou mari nou, ap fè fèt, ap envite pakèt jenn fanm, ap vin danse lakay nou. Y ap pran mari nou wi medam. Y ap pran mari nou wi. Sa m ap di nou la, sa fèt deja wi. Mwen te gen yon dam, m t al lakay li. Lè sa m te abite nan South Miami. M te gen yon dam, m t al lakay li yon jou. Li te gen birthday pitit li, li t ap fete. Ti mari li te byen pwòp avèk li. Kounye a l envite, gon zanmi ki close li, l envite zanmi an vin patisipe nan fèt la. Kounye a la menm, kisa w konnen zanmi an fè? L ap fè l fè konesans avèk mari li. Kounye a la, mari a gentan pran nimewo telefòn nan pandan l nan fèt la. Lè l ale, kounye a la, li tou rele mari a, li tou rele mari zanmi an, epi l ap dyaloge, l ap fè ti pale avèk mari zanmi an. Sa w tande a la, li te wè, fi a te byen alèz, nèg la mete l nan yon bon kay, byen pwòp, li wè bèl fèt k ap fèt, li panse li konn toujou sonje nan tèt li se nèg la k fè depans sa yo pou pitit li. Kisa w konnen l ba l ap, li jwe nan tèt mesye a, li jwe nan tèt mesye a, sa fi a pa di, l al rele nèg la, li di nèg la sa pou l ka gen nèg la. Li jwe, li jwe, li jwe poutan lòt zanmi an podyab, li konnen se pi bon zanmi l te ka gen. Tou sa l gen lakay. Mezanmi medam sispann esplike m zanmi vi prive sa k ap pase nan kay nou avèk mari nou. N ap pèdi mari nou. Pase medam yo la se chache y ap chache. 3 ka medam yo prèske san mari se vòlè yo ye. Y ap chache nèg. Sispann lè nou gon bon vye malere nan men nou, sispann afiche l. Sispann pale de moun, si moun nan fè yon bagay ki bon anndan kay la, epi pou n al esplike lòt medam yo, oh men sa, oh, oh men sa mari m fè, oh mari m treat mwen byen, mari m okipe m, mari m ban m tout sa m bezwen, epi pandansetan li menm, li rete chèch, li te bezwen yon vye nèg kareman, kisa w konnen l ap fè? L al pase pa anba, l al bay nèg la tripotay pou l ka pran nèg la nan men l. Fè anpil atansyon lè nou gen mari nou nan kay pou nou pwoteje mari nou, pa fè pèsonn moun fè konesans. Menm laplipa de fanmi, kote w yo ye a, se chèf divizè yo ye, yo la pou yo mete divizyon, yo la pou yo separe nou avèk husband nou. Mari nou, se lavi nou nou ye. Lè w gen yon moun nan lavi w, li trè bon pou ou. Lè w gen yon pwoblèm, lè w gen yon bagay pou esplike, lè w pou kont ou a, w ap viv pou kont ou, li pa bon ditou. Ditou, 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 ditou. Paske moun ki rete pou kont li a, ou chaje ak pwoblèm. Ou toujou gen yon pwoblèm, toujou gen yon strès k ap vini nan tèt ou, k ap ba w pwoblèm. Pwoteje mari nou. Nou pa nan zanmitay avèk pèsonn moun. Lè nou gen mari nan ki zanmitay nou te ye? Nou gen mari, nou gen pitit nou. Si nou gen yon pwoblèm, mari nou ka kanpe ansanm avèk nou. Pa fè okenn moun fè konesans. Yo gen yon mòd, ou konn kisa yo fè? Y ap chache fason. Se swa yo ap vin abiye bèdè de ou. Lè nèg la la, w ap envite yo lakay ou, lè nèg la la, nèg la chita. Epi sa w tande a, nèg la ap gade yo sou kote. M ap di nou sa, medam, gen yon bagay ki te rive m yon jou. Lè sa m te jèn moun, m te fèk gen timoun mwen yo te piti lè sa. Gen yon dam ki te legliz menm kote ansanm avè m. Dam sa a vini lakay mwen. M wè l vin lakay mwen, se yon sè legliz li ye. M envite li pou l chita ansanm avèk mwen, nou mache nan menm kot, nou mache nan menm legliz ansanm. Mari mwen se te yon predikatè legliz la l te ye. M pa t gen okenn pwoblèm avèk sa. Dam nan vini kareman, li vin lakay mwen, m apresye li. Èske nou apresye l kòm yon sèvant Bondye? Mezanmi, moun legliz yo pi dechennen toujou. Fè anpil atansyon. Menm si nou legliz, pa fè moun fè konesans ak mari nou. Pa kite moun nan zanmitay, nan bay telefòn, nan bay nimewo telefòn. Ou pa nan rans sa yo ditou, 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 ditou. Se pa jalouzi non ki fè w fè sa non, men youn nan rezon si w bezwen konsève fwaye w, se sa pou w fè. Kounye a la dam nan vin lakay mwen, m wè chak tan l vini, l vin avèk yon rad. M pa di anyen, men m just apresye li bagay sa yo. Men ou konnen, m te konn gen ti bouch ouvè avèk mari m, sometime li la, m konn pote l plent tou. M pa t ko konprann, m konn pote l plent, mwen di konsa, men sa mari m fè, bagay sa yo. Kounye a li pran pòz, l ap mete yo la. Manti wi, dèyè nèg la li ye. Pandansetan l gen mari pa l wi. Se pa m nan l renmen. Paske pa m nan te bèl gason, l te byen kanpe. Se li l renmen, li pa t vle pa l la. Kounye a la menm sè m, o, se yon jou konsa m wè dam nan parèt kay mwen, salon m te gen kapèt, m wè dam nan parèt, li kouche nan kapèt la, l ouvè pye l, byen laj avèk yon kilòt blan nan dèyè l. M di, o, apa w vin la, ou konnen, ou konnen mari m nan la, ou pran dèyè w vin ouvè konsa, dèyè, avèk, e, Mari m nan la, si l ap gade bagay sa yo. O, o, m pa wè sa non. Manti wi. Se show off devan l ap vin ba li. Dekwa pou l ka gen pwoblèm. O, o, se pandan de twa jou ti diskisyon m gen ansanm avè l, epi m ap esplike, m di e sa fè dam nan t ap vin ouvè dèyè l la, se te pou ou l t ap vin ouvè, epi sa w tande a la, li kòmanse nan kont ansanm avè m, kòmanse pale, fè bouch pale anpil. Mezanmi fè anpil atansyon avè ti fwaye Bondye ba nou. Priye pou konsève fwaye nou. Mre pou rezève mari nou. Pase medam yo pwisan deyò a. Ou konn tande yo pwisan, yo pwisan deyò a. Pa gen nèg. Yap chache. Fèt atansyon pou yo pa pran ti malere Letènèl ba nou an. Tande, fè anpil atansyon. Lè nou gen ti malere nou fèl sèvi valiz nou koke afè nou nan do nou. Tout kote nou pase, pase avèk afè nou. Epi sispann fè pali lakay nou ap envite moun. Ap vin fè moun fè konesans avè ti malere Bondye ba nou an. Yap vin prann. Kounye a gon afè telefòn, depi moun nan, m konn wè bouzen yo, yap fè siy avèk nèg yo, pou yo bay ekri nimewo telefòn nan pa siy ba yo, pou yo pran nèg la nan men w. Oubyen yo bal tripotay, yo lave tèt li, yo fèl kite. Depi w gen nèg ou pa nan zanmitay, ou pa nan fè moun fè konesans. Tout kote w pase, w pase avèk nèg ou. Lè w ap fè pali andedan kay ou, le pli souvan yo toujou renmen vini, souti lè yo wè w gen yon bèl gason nan men w byen kanpe, yo vini pi bwòdè pou yo ta rann pi bwòdè pase w. Show off y ap fè wi pou nèg la ka pran yo wi. Fè anpil atansyon tande ti medam, pou nou ka konsève ti fwaye Bondye ba nou an. Fè anpil atansyon, nou pa nan fè moun fè konesans. Depi nou fin gen nèg nou pa nan, menm laplipa de zanmi, kouzin, kouzin ou tande, tantin, tout se ipokrit. Sak pa ka prann yap fè tripotay pou yo fèw pèdil. Depi yo wè nèg la gen mwayen, li gen opòtinite, wè son moun ki ka okipe w, ki ka viv ansanm avèk ou, yap lave sèvo l pou yo fèl ale. Fè anpil atansyon pou nou konsève fwaye nou. Se ti konsèy sa m te pote ba nou, jèn ti medam mwen yo, se te yon plèzi. Mwen kontan pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. Abòne avèk chanèl la, like videyo m yo, abòne, like, kòmante, share l avèk yon zanmi nou, share l avèk yon fanmi nou, se te yon plèzi pou m te avèk nou. M kontan tande nou, m kontan wè nou, m kontan menm si m pa wè nou, m konnen nou pral wè videyo m nan, men m kontan fè ti pale ansanm avèk nou. Babay.